Bourik la pa wè pi lwen ke pwent nen l. Epi la pa gen bagay pak la. La se yon kay, yon mezon abitab, nòmal, n ap fè ti live nou la. Nou pa nan pak, ou pa ka pale m de bourik, de kochon, de kabrit, bagay. Sajès nèt ale! Sispann joure nèg la, nou pa bezwen di l moun sal. Li poko konn sa k rele swag pou l achte, ou konprann sa m vle di w la non. Men nan laj li, ti, nan laj sa yo ye, laj pou l ta fè bèl a tèt li. Paske yon moun ki kòmanse ap vini, fò n respekte yon atis k ap vini. Men fò l fè bèl a tèt li tou. Li pa vle fè bèl a tèt li, sa se li menm, l ap wè l pou kò l. Konprann? Wi li sal. Tiye kabrit la mwen danje l ye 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 ye. Nòmal, n ap fè ti live nou la. Nou pa nan pak, ou pa ka pale m de bourik, de kochon, de kabrit, bagay. Sajès nèt ale! Sispann joure nèg la, nou pa bezwen di l moun sal. Li poko konn sa k rele swag pou l achte, ou konprann sa m vle di w la non. Men nan laj li, ti, nan laj sa yo ye, laj pou l ta fè bèl a tèt li. Paske yon moun ki kòmanse ap vini, fò n respekte yon atis k ap vini. Men fò l fè bèl a tèt li tou. Li pa vle fè bèl a tèt li, sa se li menm, l ap wè l pou kò l. Konprann? Wi li sal. Tiye kabrit la mwen danje l ye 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 ye.